Bonjou, bonswa, zanmi m. Ankò, se host ou, James Eliscar, nan Vi sur Haïti. E jodi a, nou retounen avèk yon, nou pral diskite vwayaj, nou pral diskite ti ribrik sa nan Vi sur Haïti. E nan kèk mwa pase, m te gen chans, m fè yon kout pye, m t al Meksik, m t al gade sa k ap pase. E kòm nou konnen Meksik se youn nan peyi nan Nò Amerik la ki gen ladan l anpil Ayisyen e nou genyen yon relasyon diplomatik, yon relasyon amikal avèk Meksik. E Meksik sèvi kòm yon pwen de tranzit pou Ayisyen, pou yo rantre Etazini oubyen pou yo de la pou y ale Kanada. E li sèvi tou kòm pwen de tranzit pou Ayisyen pou lòt peyi ankò nan Amerik Latin nan, swa w soti nan swa Etazini, Kanada pou w ale lòt kote. E men Meksik se yon peyi tou ki nan fason kèk antite anndan peyi a fonksyone avèk nou menm Ayisyen ki bay anpil kè kase. Donk se vre gen yon miks, lè m di yon miks, se ke ou jwenn yon kominote, alò kominote ayisyèn nan nan Meksik, e ki soti nan yon kilti ki oubyen nan yon istwa ki plis ansyen de imigrasyon nou vè Meksik e ki te plis lontan yon kesyon pwofesyonèl olye de yon pwen de tranzit a yon lòt kote. Konsa te se te plis etidyan, se te plis yon gwoup pwofesyonèl ki te konn al lòt bò a e ki etabli. Donk ou toujou jwenn kominote sa a li menm, li toujou lòt bò a, li toujou ap pwogrese e travay e tou sa. Donk, se yon kominote ki plis ansyen. Men, m ta ka di nan 10 dènye ane ki sot pase yo, sa chanje, oubyen sa kòmanse chanje. M di kòmanse chanje paske m pa konn pou konbyen tan l ap rete konsa. E nan kantite Ayisyen ki pase pa Meksik, se pou antre swa vè Etazini oubyen vè Kanada. E avèk sa ki vin chanje, m ta ka di, dinamik yo ki egziste nan kominote sa a. Donk, ou jwenn moun ki soti swa Amerik Latin oubyen dirèkteman de Ayiti ki achte yon viza k ale Meksik e de Meksik yo di y ap pran wout la. Men, se la yon lòt ti bagay vini. E la pwoblèm kòmanse vini. Paske nan kominote sa ki an mouvman, si m te ka rele l konsa, e anpil bagay pase. Yo viktim swa de coyotes, swa de gid, swa de rasism ki egziste avèk kominote meksikèn nan, pèp meksiken an, e yo viktim tou de abi dwa imen. Genyen anpil ti bagay pa rapò a kominote nou, kominote sa avèk, nan kominote nou, kominote ayisyèn sa ki an tranzit vè Meksik. E gen anpil istwa ke nou tande, gen anpil bagay ke nou obsève, gen sa ke nou wè. Li vrèman bay kè sote. Paske bagay sa yo se bagay ki pral kite yon twoma kolektif, m te ka di, sou kominote ayisyèn nan, kèlkeswa moun nan ki viktim de yon bagay, gen anpil ladan yo tou se timoun, oubyen de jèn adilt. Donk, se yon bagay ki ap ret la pou yon bon bout tan. E gen istwa ki pa ko janm pale. Gen istwa ki pase, gen bagay ki pase, istwa sa yo pa ko janm pale. Paske moun sa yo pa ko nan yon pwen ke yo santi ke yo ka pale de bagay sa yo. Donk, m panse nan jou k ap vini yo, e gen anpil bagay pou n kòmanse mete, prepare nou pou yo. Paske nan yon sans, m ta ka di jenerasyon sa a oubyen gwoup sa a ki ap soti ann Ayiti kounye a nan 20 dènye ane sa yo, nou wè anpil bagay. Nou wè anpil kriz, nou wè anpil kawo nan peyi nou, nou wè anpil twoub, e twoub sosyal, twoub politik, twoub ekonomik, e ki bay anpil deja strès, e ki kreye anpil pwoblèm sikolojik deja. E travèse, pran yon desizyon konsa pou travèse, kite peyi w pou al nan yon lòt peyi, pou al anba nan menm sitiyasyon oubyen le pire. Donk, li kreye, e sesi se pa yon sèl moun, se anpil moun nan yon kominote, sa bay anpil kè sote. E sa se bagay ke nou pral viv konsekans yo nan anpil nan jou k ap vini yo. Swa nan yon fason ki imedya oubyen l ap pran tan pou l soti, men l ap soti kanmenm. Donk, se yon peyi ki gen yon relasyon diplomatik ansanm avè nou, e se yon peyi, m ta ka di, yon peyi zanmi. M panse e genyen moun ki ka leve lavwa pou mande yon pi bon kondisyon pou moun sa yo ki ap viv. Se vre, anndan Meksik, gen de gwoup dwa imen ki ap batay pou ke sa pa repete, pou ke sa pa fèt. Men, sou bò pa nou tou, moun ki kapab, moun ki ka leve lavwa, tanpri, di mo pa w, kontribye a lòt vwa sa yo ki deja ap leve, ede kominote sa yo ki nan, kominote sa yo ki an mouvman, ki an tranzit, ede yo batay. Fè yo konnen ke w ap panse a yo. Fè yo konnen ou konn soufrans yo. Donk, fè yo konprann, fè yo konnen ke ou konnen ke yo egziste. Donk, se vre, yo deyò, se vre, nan sitiyasyon ki grav, men, ou konnen ke se Ayisyen yo ye tou. E ke n ap panse a yo. Ankò zanmi m, se te host ou James Eliscar nan Vue sur Haïti. A yon lòt solèy.